Bonjou, bonswa tout moun, nou salye w, nou kontan genyen w avèk nou yon fwa ankò sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Jodi a nou pral pale specifically sou 5 manje ki ka koz asid trakaje w. So, ret branche paske videyo sa ap ede w konnen lis manje sa yo pou evite yo. Avan nou antre nan videyo a, n ap mande w tanpri abòne sou chanèl la pou nou, ba nou yon dwèt gwo pous, pataje l epi pa bliye peze ti klòch la pou ka jwenn notifikasyon lè videyo nouvo yo soti. So, premye bagay n ap mande w pou fè se pou evite manje ki gen anpil grès yo, tankou manje ki fri, ou konnen nou renmen ti bannann peze nou avèk ti griyo nou, jan de bagay sa yo. So, n ap evite manje bagay sa yo. Epi n ap evite manje gwo sòs yo, paske yo gen anpil lwil ladan yo pafwa. Epi ou ta sezi wè menm fwomaj se youn nan bagay ki koz asid twouble lespri moun. Dezyèm bagay n ap di ki ka ba w pwoblèm avèk pwoblèm asid sa, se manje ki gen anpil epis, ki gen gwo epis tankou manje ki gen piman pike yo, sitou pwav, jan de bagay sa yo, se bagay ki pral fè asid ou monte. Lòt bagay ankò ou bezwen konnen se ke manje ki gen bagay oubyen bwè bwason ki gen kafeyin ladan, tankou kafe, ou konprann, e jan de bagay sa yo se, oubyen alkòl, se bagay ki ka fè asid ou fè w fè nwit la w ap vire tounen ou pa ka dòmi. So, pou evite bagay sa yo, nou mande w pran prekosyon ak yo. Epi, lòt bagay ou bezwen ajoute sou lis la, ajoute chokola. M konnen bagay sa pa fè anpil moun byen paske anpil moun renmen chokola, sitou medam yo, yo renmen chokola anpil. So, but chokola se youn nan bagay ki bay kè brile anpil akoz nou konnen tou chokola gen kafeyin ladan. Dènye bagay, se ke pou nou pa manje manje ki sitrik yo, pa egzanp, manje tankou zoranj, manje tankou bagay ki gen sitwon, ki gen asid, jan de bagay sa yo, depi li sitrik, li pral fè asid ou monte. So, evite manje sa yo ka ede nou diminye kè brile yo, epi konsidere fè chanjman rejim alimantè nan vi nou, yon fason pou ede nou kapab rete an bòn sante. E pa bliye, abòne sou chanèl la, pataje l, like li, silvouplè, silvouplè, fè sa pou nou. Nou t ap reyèlman apresye sa. E nou swete ke w pase yon trè bòn semèn, ke Bondye beni w, pran swen w, gade w. E n ap wè w trè pwochènman nan yon lòt videyo parèy. Mèsi tout moun, se te Miss MJ ki te avèk ou.